avè m, poukisa? Men, ou chaje fanm nan lari, ou p ap bay kòb nan kay la. Kisa w te vle m fè? Tout jounen w ap bat mwen. Kisa w te vle m fè? Ki fanm m chaje konsa? Ki bat m bat ou an cheri ki deranje w pase sa? Kòman pa deranje m? Ou kriye tout jounen w ap bat mwen, w ap sòti, w ap dòmi deyò, w ap pran fanm. Kisa w te vle m te fè menm? Ou chita nan yon kay tout jounen se diskisyon w ap fè, diskisyon avè m, diskisyon, diskisyon jodi, diskisyon demen. Youn p ap mennen w okenn kote. Ebyen ou pa sipoze ap bat mwen, ou pa ban m kòb, ou pa fè anyen. 22, Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Car le mari est le chef de sa femme. Gason pa gen dwa bat fi. Fi a dwe soumèt osevwa. Ou wè si w pa ranje kò w nan kay la, m ap fè w kite kay la, pase ou kòmanse anmègde m nan kay la, ou kòmanse anmègde m, ou kòmanse bagay m nan kay la, ou kòmanse. Manti pastè, manti. Lavi sa a. Gade bèl figi pitit mwen pote pou mwen. Pastè, m pa manti pastè, depi lè m antre nan kay la, madmwazèl la pa janm respekte m, li pa genyen m respè ditou ditou. Chak jou, chak swa l dòmi deyò. Kan l vini nan maten. Pa kwè sa non. Manti, e pa vre.